Yon gran salitasyon pou chak zanmi ki pral gade ti videyo sa kote ke bon jan Info Plus pral prezante nou les 10 pays les plus visités au monde. Deja nap diw si w poko fè sa, si w poko abone a chanèl la, nap diw pou abone avèk chanèl la, klike sou ti klòch notifikasyon an pou w pa pèdi pwochen videyo nou yo e si sa pap deranje w, pataje li avèk yon zanmi w. Deja nap diw rete konekte avèk nou, nap pran yon ti poz, nap tounen tout swit. De retour après la pause, jan ke m te di nou an mezanmi, nou pral prezante w les 10 pays les plus visités au monde. Ebyen san nou pa pèdi tan, nap kòmanse avèk dizyèm nan ki se La Russie, youn nan gran peyi tout moun konnen La Russie. Ebyen La Russie an dizyèm pozisyon nan peyi ki plis vizite nan mond lan avèk yon tarif de 28.4 milyon de touris. Nap avanse. Nou genyen an segon lye yon lòt gran peyi ki se La Turquie. Ebyen fò m di nou ke La Turquie gen yon klima ki nòmal e La Turquie est l'une des 10 premières destinations dans le monde e ankò La Turquie a une histoire extraordinaire et la Turquie a le plus luxueux boutique et hôtel dans le monde e li klase an nevyèm pozisyon de peyi ki plis vizite nan mond lan ak yon bilan de 30 milyon de touris soti 2019 rantre 2020 ki sot pase a la. N ap pouswiv. N ap pouswiv avèk yon lòt peyi ankò ki se Tayland kote ke relijyon taylandèz la se le boudis Theravada kote ke 95 pousan nan pèp la se boudis e lòt 5 pousan se mizilman. Ebyen se yon peyi ki vrèman fè cho kote ke sa ka etone ou rive an desanm nan peyi a epi ou wè li fè cho. Ebyen yo klase an uityèm pozisyon nan peyi ki plis vizite nan mond lan ak yon tarif de 32.6 milyon de touris. N ap avanse. N ap pouswiv avèk yon lòt gran peyi ankò ki se Lalmay, kote ke kapital Almay se Bèlen e se yon lye ki vrèman enpòtan nan peyi a, kote ke w ap kapab vizite tout gran moniman tankou la Porte de Brandenburg, le Palais Reichstag et la Cathédrale de Berlin. E aktyèlman la, li klase an setyèm pozisyon de peyi ki plis vizite nan mond lan ak yon tarif de 35.6 milyon de touris. N ap kontinye ankò avèk Wayom Ini. N ap enfòme tout moun ki pa t konnen yo ke Wayom Ini fòme de 4 peyi ki se Langletè, Lekòs, Irland di Nò e Peyi de Gal. E li gen pou kapital li ki se Lond. E aktyèlman la a, li klase an sizyèm pozisyon nan peyi ki plis vizite nan mond lan ak yon chif ki se 35.8 milyon de touris. N ap pouswiv avèk yon lòt gran peyi ki se Itali. E m ap raple nou ke Itali se yon peyi endistriyèl avèk yon ekonomi divèsifye, kote ke li gen yon pwodwi enteryè brit global pa abitan ki egal a 1 858 910 dola ameriken e aktyèlman la a, li klase an senkyèm pozisyon de peyi ki plis vizite nan mond lan ak yon chif ki se 52.4 milyon de touris. N ap pouswiv avèk yon lòt gwo bout tonton peyi, yon gran peyi, yon bèl peyi ki pa lòt ke Lachin. M ap raple nou ke Lachin se yon peyi ki sitiye l ann Azi de Lès e Lachin gen yon teritwa ki vrèman gran e tout moun konnen ke Lachin jwe yon wòl enpòtan nan ekonomi mond lan, tout moun konnen ki pwa Lachin fè nan balans ekonomi mond lan, ebyen aktyèlman la a Lachin pozisyone l an katriyèm, Lachin an katriyèm pozisyon de peyi ki plis vizite nan mond lan ak yon chif ki se 59.3 milyon de touris. N ap pouswiv avèk yon lòt gwo gwo peyi ankò ki se Lèzetazini Damerik ke tout moun konnen yo se premye pwisans ekonomik mond lan e se yon peyi ke majorite moun ta renmen al vizite e sa k fè yo resevwa anpil touris lakay yo men malerezman pou moman sa yo pa an nimewo 1 de peyi ki gen plis touris ki vizite yo. Men aktyèlman la, yo an twazyèm pozisyon de peyi ki plis vizite nan mond lan ak yon tarif ki se 75,6 milyon de touris. N ap pouswiv avèk yon lòt gran peyi ankò ki se Lespay. Espay ke tout moun konnen ki se youn nan gran e bèl peyi an Ewop la e yo genyen kòm kapital yo ki se Madrid, m manke al di Real Madrid, m tou salye fan Real Madrid yo sou track sa e se la ou kapab vizite le palais royal, le musée du Prado e nan mize sa yo, yo ekspoze tout gran èv d'atis ewopeyen yo e gen anpil touris ki toujou vizite yo chak ane e aktyèlman la yo plase an dezyèm pozisyon nan peyi ki plis vizite nan mond lan ak yon chif ki se 82 milyon de touris. Anfen nou genyen Lafrans, Lafrans ki se yon peyi ki sitiye an Ewop, pli presizeman Ewop oksidantal, e yo gen kapital yo ki se Pari, e nan kapital la yo gen de mezon de mod trè selèb, de mize dar klasik, yo gen de moniman ekstraòdinè tankou la Tour Eiffel. E pou m fini, m ap fè nou konnen ke peyi Lafrans repite pou bon diven ke yo pwodwi e anpil lòt bon repitasyon yo gen nan kwizin yo a ki trè klasik. E aktyèlman la a, Lafrans klase an premyè pozisyon de peyi ki plis vizite nan mond lan ak yon tarif ki se 82,6 milyon de touris. Ebyen se la n ap mete fen nan ti videyo a. Nou remèsye chak moun ki te pran tan pou gade ti videyo sa a. N ap di ou babay, a la pwochèn.